jwè e yon kantite jwè ekip Intrépide de Woudia. Se pou Blonde Bernard. Piblik la deja dèyè li. Piblik la pral, pou lenstan, prale e gade kiyès pami 2 ekip sa yo k ap rive e kalifye pou demi final. Donk nou deja konnen ke ekip Pantera de Dori deja kalifye, ap ret tann advèsè l. Donk nou pral rete swiv pou nou wè kòman rezilta ap sòti. N ap di se Blonde Bernard ki prale an premye, se bèt la, Michael Jules. N ap di Charly al nan bò a, men l pa pran l. N ap di ekip Pelikan prale pou ekip Intrépide. Gòl. N ap di Renolson prale pou Blonde Bernard, dezyèm tir au but. Èske w gen espwa w ap kenbe youn kanmenm? W ap pran youn? Ebyen, n ap swiv Charly. N ap di se Job ki prale e twazyèm e dezyèm tir au but pou ekip. Se Banmen prale. N ap di ekip Blonde Bernard prale, èske l ap rate oubyen l ap gòl? N ap di Intrépide prale pou twazyèm fwa. Èske l ap gòl oubyen l ap rate? Gòl. Nou wè w kenbe yon tir au but, Wilky. W ap kenbe yon dezyèm? Ou gen espwa pou yon dezyèm? Ok, ok, ok. N ap di Blonde Bernard prale pou yon katriyèm fwa. Èske l ap gòl oubyen rate? Gòl. N ap di se Bèlen k prale. Èske Bèlen ap fè gòl la? N ap di gòl. Woodlin prale. Èske Woodlin ap rate oubyen l ap gòl? Wi, gòl. Gòl. Blonde Bernard pase malgre misye manyen balon an. Malgre gadyen an jwe balon an, men li pa ka kenbe l. N ap di, malgre sa, al salye misye. E Blonde Bernard, gadyen yo k ap bay salitasyon.